jere yon bagay. Ou toutan sou jere bagay ou menm, ou toutan sou kraze. Mwen baz mwen, m pa ka pa jere w non baz. Ann al non. Kay granmoun gen lòd, w ap ban m madichon. Oh! Oh! M pa konprann, m pa konprann. Oh! Gade, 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 gade mezi! Menm pran la, w ap vin chèche l la menm. W ap vin chèche l lakay mwen, m pran nèt. Bann visye, bann gason visye. Yo, ban m depi m tande. M pran nèt. Bon, tonnè kraze, wè, wè, sou ok. Anben, pran l non. Woy! Anba, agresyon, agresyon, m ap tann ou la. Voye l non. Voye l! Voye l! Voye l! Voye l pou moun ki depoze a! Voye l! Voye l! Bon, sa, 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 ok, ou mèt pran l. M ap wè sa w ka fè avè l. Ah, ah. W ap jije avè m? W ap jije avè m? Talè m ouvè yon baba kaka pou m konn se lougawou w ye. Ebyen, pran kepi a non. Pran kepi a pou m wè sa w ka fè yon bagay. Ou gon pitit, pitit la pa menm dous menm, li pa menm bon menm, yo pote pitit ou ba ou. Kounye a w fin pran pòz bagay. Ebyen m ap tann ou mwen menm. M ap tann ou, m ap pare pou ou. Bon men m ap kraze avè w, m ap moute tèks ki depoze a tande. M ap moute. Depoze sa kòmanse chòv. M ap fè l vin pi chòv. Li fè mwen m pa konn damou m pa konn damou vakabon mwen menm. M ap fè l pi chòv. Mwen menm, ti tèt kòb mwen m ap jere. Oh, a ke la bèl manman. Oh, m la baz, sa k gen la? Oh, poze w la. M poze, m fon chita non. Sa k gen? Ah, pa mwen. Yo, ey, sa w konnen k pase la? Sa k pase la? Ah, l ap vin fè m esplikasyon. Esplikasyon de kisa? On pakèt nèg wè l ap vin, tankou nèg yo, li vin moutre foto l, l ap pale de ou menm. Wi, wi. Li vin moutre nèg yo foto l, nèg yo ap trip sou li, bagay, ap di on pakèt bagay. Yo, m di mesye konsa, tankou E zanmi l yo ka pa vle fanm nan pou li menn. Ou konn sa m di w la? Kounye a la, ou konnen. M ba misye pawòl, m di w bon fanm ou gen nan men w. Men sa misye ta pral panse menm. A deja m te ka kanpe avè l. Ou pa wè kòb mwen m ap jere menm. Mawozo sa ka jere fanm nan menm. Jan m di w la menn. Ki poko, ki foto l moutre a? Foto pa m oubyen foto pa l? Foto pa w monchè. Oh, depoze a frekan kòman l fè jwenn foto m? Alò monchè, ou konnen lè l potko bay ou a menn, li voye foto l moutre l. Sa w di m nan? Ou konn sa m di w la? Misye ap Misye ap pale yon pakèt bagay oh nèg yo ap trip sou ou yo di yo konèt ou m di non pa okipe yo. Ou pa bezwen al fè zè a misye. Non m pap fè zè avè l m ap bat m liyen l pran telefòn nan m siprime foto yo. Ah men pa gen pwoblèm banm di w sa w ap fè wè depi w devan misye depi w ak misye ba l love. M ap ba l love bon ou konnen pou tou ka manje ti kòb la menm. Dèyè lajan m ye bon m pa renmen mawozo a. Ou byen anfòm wi menn. Kibò sa ou toujou ap ranse ou menm. Ou konn si w al jere yon bagay. Ou toutan sou jere bagay ou menm, ou toutan sou kraze. Non men baz mwen, m pa ka pa jere w non baz. Yo, sa k pase menm? Bagay w vin pi dous menm. Oh, ou konnen. Sa k pase mesye? Bagay pa dous. Yo, sa k pase menm? Yo, jwèt pa bale pè a tout bagay la non. Ki bò sa menm? Sa m di w la. Ti kòb la m ap jere nan. Alèz, fò w ba misye feeling tou, konn sa m di w la menm lage jere. Ok, a pale. Ay, pa gen cho. A men dakò. Dakò. Mesye, moun li fèt ban m ti nèg kounya la, li gentan sou kraze. Antouka, se baz mwen di m pa te ka pa ba l kraze li. M pap janm ka ret a moun e m pap janm ka bagay a moun. Cheri vini m pale w. Cheri w, men mwen. A ke m di w, e sa k fè ni ou menm ni manman w sanwont konsa? A ke m di w m pa avè w ankò? Ou pa ka jwenn nèg? Di m non. Oubyen se yon moun ou pa ka jwenn, oubyen si se e defo w la k fè ou pa ka jwenn yon lòt moun. Ki defo sa? Defo w genyen an, ou gen vis kabann e ou pa konn fè manje, ou pa konn fè anyen. Mwen, mwen di w m pa avè w ankò, m kite w. Ou konprann? Kote jou m kwaze a manman w, m wè manman w ap vin fè pòz bagay li, li pran chapo m nan tèt mwen, mwen di manman w sa l panse e pa sa. M tande l ap di kay granmoun gen lòd, gen sesi, gen sela, gen selaba. Epi w cho nan mounda m toujou. Ah cheri pa okipe manmi m tande. Pa di m cheri, m pa fout cheri w. Ou konnen cheri a nan bèk ou, m pa cheri w. Woy. Epi m tande w ap di manman w konsa o wi, lòt jou nou t ap goumen avèk tifi a, m fè kò sou ou. M te fè kò sou ou? Mwen menm? E sa manman w di m? Oh m pa di manmi m sa non, bon manmi m vin jwenn mwen nan diskisyon a ti dam nan, lè l rive sou mwen, kounye a manmi m mande m sa k gen, pandan m pral esplike l, li tou file dèyè ti dam nan wi. Epi li azode, li azade, m te fè manman w se yon granmoun ki byen pèmèt, se yon granmoun ki byen kannay tou pèmèt m di sa. Manman w genlè bezwen yon nèg. E mwen l te bezwen kòm nèg? Oh, bon kouche m kounya pou manmi m ale pou l pran ankò. Sa w ye pou manmi m? E a pitit gason manmi m ou ye? M pa pitit gason l ankò, dayè si l bezwen mwen m pa fasil. Si m te fasil pou m pa fasil pou li. Kare mon mon met men nan kòlèt mwen. Se wo, si m pa gad syèl la m pa gad tè a. Epi m di e bèlmè m li te ye. E mwen e wè m wè sa m ta fè l wi. Ah, wè w respekte manmi w toujou. Pou w pa vle ba l kou. Respekte manmi w. Se wo, kareman. Fi an wè mwen, li vin poze m esplikasyon, o wi, m di, men fòk mwen fè l. Men tonnè krazèt la, tonnè boule, mwen depoze. Bon, wè, wè. Ah baby pa fè, pa sèmante, pa sèmante. Ah kijan pou m pa manyen l? Jiska prezan mwen m kanpe m kanpe w la epi w tounen avè m. Pou m tounen avè w, lè ta sitwon m ye? Pou m tounen avè w? Wi. Pou m ta tounen avè w, se si manman w pa t vin pale konsa, oubyen manman w pa t fè jan de reyaksyon konsa, m te gen dwa oblije tande w. Men, pou sa manman w sot fè a la, m gentan wè manman w, sa pa yon moun pou m antre nan fanmi l. Moun sa pa moun pou m antre nan fanmi l, m pa ka antre nan fwaye moun sa. Ah cheri, ou konnen e granmoun li ye, konsa l ap toujou reyaji avè w. Ou konnen e granmoun li ye, tèt li kòmanse pati. E chapo m nan l pran, poukisa menm? Li pran l lan pou l al vann li oubyen pou l al vann mwen? Sa ka rive, m pa konn sa l pral fè avè l. Antoulèka, pale a manman w, si m gon ti tèt fè mal, m gon vant fè mal. M pral rache l pou granmoun lougawou.